Bonjou la popilasyon ayisyèn, bonjou pèp ayisyen an, bonjou nou tout dyaspora, medya an liy yo. M salye nou tout, Kòmandan Samyèl, malgre ou kraze mouvman pèp la, nou pa ka konprann kòman mouvman te fè kraze. Kòmandan Guy Philippe, Edo Zeni, Minis Nader, Komisè Muscadin, e Michel Soukar, e nou gen Madam Dupuy, nou mande tanpri, chèche mwayen pou nou pran tèt peyi a. Kesyon m ap poze 9 vòlè, 9 gang, 9 teworis sa yo. Mesye depi nou rive nan tèt peyi a, ki bilan nou? Kisa nou fè? Konbyen kilomèt wout nou fè? Konbyen lekòl nou inogire? Konbyen poto elektrisite nou mete? Konbyen lopital nou fè? Anyen. E agrikilti nou yo mesye? Anyen. Mesye pou n ap touche konbyen milyon pa mwa san fè anyen? Se tèritwa k ap pèdi. Mesye gade nèg nou kite k pral dirije nou. Se kòmsi Ayiti pa gen moun. Gade yon ti chintòk. Gade yon chintòk wi nou kite k ap dirije nou. Gade yon, gade yon, gade vizaj e Fritz Jean pou nou wè. Fò w di se nèg ki te mawon anba bwa, ki pa t janm wè lari. Gade vizaj li pou nou wè, gade tèt li. Fò w di w se yon nèg ki te mawon anba bwa wi, ki pa t janm sòti deyò. On nèg ki te vòlè tout rezèv lò yo, li vann, pou kounye a pou nou kite l ap dirije nou. Kote nèg bwakè ULCC yo? Gen Louis Gérald Gilles, tout nèg sa yo gen manda. Kòman rele premye minis lan la a? Ti visye, ti vòlè a. Didier Fils-Aimé. Ti magouyè, ti visye, ti teworis sa a. Mesye nou kite nèg yo, popilasyon ayisyèn nan. Èske nou renmen sa k ap pase la a? Pou nou deyò, pou nou nan lari, pou gang ap mache sou nou. Kilès ki lakoz mesye? Se nou menm. Se vòlè nou ye, nou pa bay pèp la sekirite vre. Pèp ayisyen an, nou pa bezwen jij nan kasasyon. Se Ariel ki te nome yo. Nou pa bezwen yo. Nou bezwen moun ki gen talan, ki gen vizyon pou Ayiti. Men se pa nèg sa yo. Nèg sa yo fini, yo te nan pouvwa deja. Nèg sa yo t ap gagote deja, yo pa regle anyen. Poukisa k fè nou kite nèg sa yo vin dirije nou? Poukisa k fè nou kite nèg sa yo ap maltrete nou? Se nèg sa yo k voye gang k ap touye nou. Se nèg sa yo ki ame gang k ap touye nou. Pèp ayisyen an ouvè je nou. Leve kanpe. 2, 3 milyon moun, 3 milyon manchèt, yo di nou mache avèk gazolin, avèk brikè, avèk ti boutèy an plastik, mete gazolin ladan yo, pete yo, fè ti twou ladan yo. Si polis ap bare nou, n ap bare yo osi. Pa pè lanse yo avèk brikè. Paske polis yo pa ka konbat avèk gang, kòman yo fè ap vin bare nou? Lè kòmandan Samyèl te lanse mouvman sa a, konbyen polis nou te wè primati a te mete pou bare mouvman an? Men konbyen polis yo mete pou bare gang yo? Nada. Ryen. Yo voye lame Dayiti yo al mouri Kenskòf, yo pa ba yo materyèl. Men nou menm pèp ayisyen an, ouvè je nou. Polis nasyonal, dcpj, lame Dayiti, mesye se nou k ap mouri. Poukisa k fè nou pa mete bal sou 9 vòlè sa yo? Poukisa k fè nou pa boule yo? Poukisa k fè nou pa mete yo anba kòd? Men mesye, fon zak sou yo. Vide bal sou 9 vòlè sa yo mesye. Lame Dayiti, pa gen lame vre. Pa gen polis vre. Paske m konnen se pou ameriken, se pou lòt nasyon n ap travay. Se pou Kanada, se pou Lafrans. Mesye, fon reziyasyon. Kiyès ki t ap maltrete nou? Kiyès ki t ap matirize nou? Kiyès ki fè nou peye lendepandans nou? Se Lafrans. Poukisa n ap travay pou yo? Mesye, pa aksepte BINUH, pa aksepte Core Group an Ayiti, mesye. Pa kite Kanada ban nou presyon. Èske nou ka al pran defans? Nou ka al di Ameriken men sa pou yo fè. Se Ameriken k ap pase nou lòd malgre nou akote yo. Mesye, pa kite Ameriken ap toupizi nou. Nou pa vle Ameriken, mesye. Nou granmoun, nou ka fè sa nou vle, nou ka pran nenpòt peyi. Nou ka byen avèk nenpòt peyi. Men pa kite Ameriken, Kanada, Lafrans k ap vin pase nou lòd. Si nou wè Kanada e Lafrans apiye nèg CPT sa yo, nou wè se yon bann menmman parèyman yo ye. Kanada apiye yo, se menmman parèyman. Etazini apiye yo, se menmman parèyman. Pèp ayisyen an, ouvè je nou. Leve kanpe, gran mouvman, gwo mouvman, mobilizasyon pou nou kraze CPT a, pou nou boule CPT a, pou nou mete yo, pa gen anba kòd, nèg sa yo, se boule yo, boule yo, boule yo. Se sa pou nou fè. Pa rete ap gade. Mouvman, gran mobilizasyon pou nou kraze CPT a, pou nou boule nèg sa yo. Mèsi.